M vini la pou l pa chofe tèt mwen ankò. A pi ta. E manman w wi. Ou fè m santi m mal, jan w ap reyaji a, m ta renmen w chanje. Ou gen pou w regrèt mwen nan vi w. Ou regrèt mwen pou sa? W ap regrèt mwen. M ap regrèt ou. Wi, sa w ap fè ou gen pou w wè yo. E pou sa w rele m la a? M a wè. M al soti tande. M pral regrèt sa pou ou franchman. Se ki? Mwen menm. Bonswa. Bonswa. Gade, ou konn sa k pase? Di demwazèl la pou mwen k ap pran pòz foli limena l lan, ki koz manman l mouri an, se dènye fwa m ap vin la. Wi. Depi m tounen l ankò, m pa jwenn li tou kontwole kòb la l ban mwen, se kle m ap met sou li. Bann foli limena pa itil anyen. Se paske timoun ou ye wi m pa ka di plis bagay. Men w wè si e li m te jwenn la, m t ap tèlman di l pawòl li t ap tou lonje kòb la ban mwen, oubyen l t ap sòti ban m fèmen vye pòt la. M ap di sa pou mwen. Men m ta swete w di l sa. Ouff! Gadon mizè Letènèl. Manman m mouri, papa m mouri, sèl tati ki te konn ede m. Kounya men tati m mouri, sa m ap fè? Linda pa menm renmen ret chita lakay mwen. Grann mwen jis andeyò. Si m te ka jwenn grann mwen, m ta pral jwenn li, si m te gen nimewo l, m te rele l pale avè l. Recibió 10 goles en tres partidos. Fue perdiendo 3-1 ante los alemanes, gana 3-1 ante Irlanda. Engen. Yo, age la piti. Poze, sa k ap fèt la? Age la, age la. Mami! Manman. Kòman nou ye la, mesye yo? Nou vin wè m? Ok. Nou fè yon rèv paske nou pa konn vin wè m. Ah, ou konn yon jou pou sa? Ok. Li mèt chita, nou va chita. Ou bèl anpil wi. Mèsi, mete nou alèz. Waw, ou konnen. Nou pa ka pase, wè, jodi a gwo fèt demen, fè nou pase pou nou wè kouman w ye lakay la. Mwen menm kè m pa kontan. Sa w gen poukisa? Bon, m chagren. Ou konnen depi w pa gen manman, ou pa gen papa. Men malgre sa, nou ban m sipriz, kè m kontan. Non, sa vrèman tris vre, lè w rive nan yon moman sa, ou pa gen manman, ou ta anvi fè menm jan ak tout moun k ap ba manman yo kado, ou konprann? Sa tris tris vre, ou konprann? Men se pi ti moso pa m nan la toujou. Mèsi, paran. Non, dèyè fò di nou pa ka lage w twòp, paske jou sa nou pa te kapab vin vizite w lakay ou, ou konprann? Wi, jodi a e gwo jou fèt manman. Tout fanm se manman. Paske chak fanm gen enpòtans yo nan lavi. Sitou pou manman, ou konnen manman depi l gen enpòtans. Non, tout moun konnen non kay manman se potomitan, ou konprann, bagay sa manman. Lè w pa gen manman ya se bagay potomitan nan kay la, ou konprann. Bon, imajine w sa yon manman fè pou yon pitit, se yon bagay ou p ap janm fin peye. Ata ke w mouri. Ou konprann? Ou pa fin peye manman sa. Wi. Apa de sa, gen moun ki di yo prefere papa ke manman. Papa a se yon pyès enpòtan tou paske papa gen travay pa l, li gen wòl pa l li pou jwe, ou konprann. Men mwen menm, mwen gen papa m, mwen manman m, m prefere manman m pa. Se prefere papa m. Non, chak moun gen wòl yo. Chak moun gen plas pa w. Manman gen plas pa l, papa gen plas pa l. Mwen menm m pi renmen, m te pi renmen manman m pase papa m. Ya, e sa li ye paske. E ou menm, ou pa pi renmen manman w pase papa w? Ou jwenn plis moun ki renmen manman ke papa. Paske pandan se tan m ap pale avè w la, mwen, manman m se yon manman anpil. E m kwè se pa mwen menm sèl. Paske manman w pote w nan vant 9 mwa, li ba w tete 18 mwa, li pase anpil mizè, soufrans. Papa w ap lage w, manman w p ap janm lage w. Kote papa w ap abandone w, manman w p ap janm abandone w. Paske enpòtans manman fò nou tout konprann sa. Dayou, konte la fòm an? Wi, gen yon dam ki te vin kote m. Mèt tande. Li di konsa fò m ba l kòb la tou konplè, fò m ba l kòb la tou konplè, li pa pran pa nan men m. Antouka, m ap degaje m, m ap fè tout mwayen posib. Si Bondye te ka fè m jwenn yon ti djòb so. M ap pale ansanm avè l. M ba l kòb la menm. Tout bagay sa yo, e pa mwen ki koz. E pa tankou pou di mwen koz Dayou, ou te konn kijan manman m te bon, men mwen sa fè m mal, sa fè m mal paske men koulye a la, m pa ka peye kay, m p ap travay, m pa gen anyen m ap fè, so kijan m pral fè peye kay sa la menm? Ebyen fò w degaje w, nou pa ka dòmi nan lari a. Antouka, m ap pran yon fason kanmenm. M ap pran yon fason. Bon, pòt la louvè pitit mwen. Zanmi k ap vizite w. M pa konnen, m pa konn kiyès. Ap gen pa m. Oh, jodi a e fèt dèmen ou vin wè m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pase. Fè ti chita nou. M sot chita la, m ap kalkile a mwa me, fèt manman m ki rive. A chak fwa menn, m ap panse a manman m ki mouri paske m konnen nan lavi, yon moso manman se yon richès, e plis pase yon richès. Sèdi ke tou, m mèt pa bezwen, m oblije pran lari. Men petèt pou m trape yon moun ki ka enterese l a yon moso manman l genyen, mwen menm pa m lan mouri, pou l ka pote yon kouraj pou mwen, pou m kapab ede l. Paske bagay sa vrèman ban m pwoblèm paske m pa gen manman m nan moman la. Mwen menm tou, sa fè m lapenn tou. Men, ou konnen, pran kouraj. Bon, e vrèman sa vrèman tris, ou konprann. Lè yon moun nan lavi w pa yon moso manman, se yon bagay ki tris anpil, ou konprann. Sa m ap di Bondye mèsi paske pa m nan la, ou konprann. E m ka konprann ou wi frè pa m. E te gen yon jou, manman m t ap esplike m kòman lè papa m te abandone l nan men l, kòman l te pase yon sitiyasyon ki pa t nòmal pou li. Yon lè, yo te voye m retounen lekòl, manman m pa t gen kòb pou l te peye lekòl la. Yo retounen m lekòl wi. Epi manman m di m pou m ale kote papa m. Lè m rive, papa m di m li pa gen kòb. Sa k te fè m pi tris nan lavi m, se dèske manman m te leve, li al vann pou l kapab jwenn kòb pou l peye lekòl. M pa konn santi yon pitit ou konn fè matant mwen ap pale konsa. Sa konn ap leve konsa wi. Thank you.